jodi a nou vini la pou yon, se yon travay byen espesifik ke nou vin fè. Donk, nou vini la, lakay sitwayen sa ki rele Mackenson, ki gen yon kay ke l konn reyini moun ladan li. E donk ki di ke se legliz ke li ye. Ebyen, nou vini, nou vin apoze yon sele. E sele sa a, e sa k fè nou vini, se sur la requête du ministère des cultes qui se fait représenter par le directeur général du dit ministère, ebyen, dans la requête, donk, yo, demann yo, yo stimile, yo fè o nivo pakè Kwadèboukè, ebyen, nou jije l jis. A savoir, o preyalab, yo te akòde avèk sitwayen sa ki rele Mackenson Dorilas yon delè de 30 jou ki ekoule dè mwa avan. Mentnan, jiska dat, e Mackenson, li pa janm aranje li pou ke de delè sa ke li te genyen pou l mete li konfòm. Donk, compte tenu à tout ceci et tout cela, ministè la li deside pou ke li ekri pakè a, sezi pakè a pa yon rekèt, e ke le parquet li menm li twouve ke li jis, ebyen li prezan jodi a la pou ke nou pran yon mezi pwovizwa, wè, je le dis toujours, mezi pwovizwa pou nou apoze sele sa, e aprè kwa, Mackenson l ap fè sa ke li gen pou l fè, l ap dilijante li pou ke li retwouve e ministè lan e de desizyon sa ke li mande pakè a pou l pran. Men, donk se aranje li paske li Mackenson pa gen otorizasyon pou ke li fè legliz lan. Li pa genyen okenn papye ki ba li e pouvwa pou fè tout sa ke l ap fè an. Ebyen, ministè a li menm, kont teni avèk konpetans ke li genyen, ebyen, li an dwa e ke li te mande l tout bagay sa yo. Men, antre parantèz, m ap di nou ke sitwayen sa a, misye li fè yon kimil, tout yon kirèl denfraksyon. E m kab enimere pou ou menm, e m ap di nou wo e fò ke le parquet, li te gentan genyen yon manda rale mennen vini pou sitwayen sa a. Pèsonn sitwayen pa kapab defye lotorite etabli. An 2018, malerezman, mwen rankontre pèsonèlman Mesye Mackenson nan ministè dè kilt. M chita, nou pale avèk li e avèk anpil lòt responsab nan sektè pwotestan. Mwen te konvoke l nan reyinyon, nou chita n pale. Se te alepòk lè l te deklare ke pou moun yo pran 21 pinèz la. Nou konvoke l, nou chita n pale avè l. E mwen te di l, mwen rann mwen kont ke atravè deklarasyon l, atravè travay ke l vle fè, askilparè, li renmen legliz. Li renmen teyoloji. 1, Ministère des cultes deside, par moi, ma présence au ministère, mwen deside ba l yon sibvansyon pou l al lekòl teyoloji paske mwen gen lè l renmen l. Dezyèm bagay mwen di l, mwen di l, etandone ke espas li rele legliz lan, se yon espas ki dwe sou kontwòl ministè dè kilt, Paske ministè dè kilt gen yon lwa ki ba l otorizasyon e otorite pou se li menm ki veye o bon fonksyonman dè zegliz e dè kilt an Ayiti. E ankò plis legliz refòme gen yon lwa pou li. Mwen di l chache yon pastè ki asèmante remèt legliz la. E ke li menm pandan se tan li pral lekòl, lè l fini gradye, l ap kapab asèmante, lè sa l a kapab sèvi kominote a pi byen. Men sa mwen menm, direktè jeneral, mwen te di Mackenson. Bon, li te reponn ke li pral gade pou l rantre, eksetera. Men a nos jours, rien n'est fait. E mwen rann mwen kont ke malerezman pou moun ki vini isi yo legliz, genyen yon travay dentoksikasyon ki fèt sou yo. Mesye a m ta kapab di li eksplwate mank de konesans moun yo, inyorans moun yo nan sèten domèn, e m pa konnen, men ou kòm santi ke li gon veleyite pou ke li non sèlman defye Leta, men e mete tout yon sistèm ajenou. Ainsi, j'ai décidé. Mwen di l, hein, j'ai décidé de rétablir l'autorité du ministère des cultes en ce domaine. Mwen mande pakè, par l'intermédiaire de la direction juridique du ministère, d'entreprendre tout ce qui est possible, tout sa k posib pou ke mwen fèmen espas sa, jiskaske par voie de justice, si l dwe reouvè, la reouvè. E sesi, se pou nou kapab pwoteje non sèlman moun yo ki abitye vin isi a, ki konn vin isi a, e m kapab di dans une certaine mesure se pou m pwoteje Mackenson. Jiska prezan, les intérêts de Mackenson ne sont pas mis en jeu jiska prezan, selon mwen.